Sa m ap di w la, ou menm ki konnen m byen, ou konn vil. Mwen te responsab sekirite kominal nan Petyonvil. Moun ki konn ap fè yon seri de zak nan komin nan, se de moun ke m konn ap jwe foutbòl avè yo, ke nou fè, n ap moute kap ansanm, n ap fè tout ti ti bagay jenn gason nou ansanm. Se yo menm ki gen zam nan men yo k ap teworize moun. Lè yo vin nonmen non m kòm majistra adjwen Petyonvil, m chèche rankontre avèk yo. Mwen di yo, mesye, m ap di nou yon bagay. Yo nonmen m kòm majistra adjwen Petyonvil. M ap trase yon egzanp nan komin sa a pou pitit pitit mwen vin viv de sa. So se pa yon bagay m ap jwe avèk li. So nou gen yon sèl chwa. Yon sèl chwa, n pa gen de. Di yo afè zam nan Petyonvil la, se sèl mwen menm ki chèf kote m ye a, pa gen de chèf k ap dirije l. So tout moun ki gen zam, w ap remèt lapolis zam nan. Gen de nèg ki kanpe gade m lè m fin pale avèk yo. Yo di m, majistra, m pa gen pwoblèm non, m ap ba w vil ou. M pa pral nan batay avè w, m konnen w depi lontan, eksetera, eksetera. So yo ap ban m vil la. Nèg yo bay vil la blanch. Nèg yo pa dakò pou entegre anyen. M pwomèt nèg yo, si yo vle vin travay avèk mwen, m ap pran yo, m ap entegre yo. Nèg yo di m p ap entegre nan anyen. M p ap ba w manti, m pa pral trayi w, m pa pral fin di w wi aprè pou m ap fè bagay ki pa sa, m just kite vil la. Nèg yo kite vil la. Yo kite Petyonvil la pou mwen piske yo konnen afè chanjman sa pa egziste, yo p ap chanje. Pèp ayisyen. So gen nèg ki konsyan ke peyi a pa ka mache jan l ye a, men yo menm yo p ap chanje. Yo prè pou yo mouri. Y ap mouri zam alamen. Sa vle di ke ou menm ki pran pouvwa, ki panse ke w pral nan tolerans, pral nan sitirans a moun, y ap detwi tout popilasyon sou kont ou. Se sa k ap devlope nan peyi a depi yon bon bout tan, piske nou pran yon seri de moun ki pa gen okenn eksperyans politik, de moun ki gen yon lanmou nan kè yo pou peyi a, men yo pa gen okenn estrateji kijan yo pral egzekite plan ke yo genyen an pou yo transfòme pèp la, pou yo transfòme peyi a, pou yo rann rèv yo a vin reyalize. Ebyen se yo nou vote, se yo nou mete sou pouvwa. Depi anviwon 30 an, n ap pran yon seri de moun k ap pale selon sa ki nan kè yo. Se pa a kè yo dirije peyi, pèp ayisyen. Ou panse se a kè, ou panse se yon bib yo dirije yon peyi? Se pa sa, se pa selon labib yo dirije peyi. Se pa selon lapriyè yo dirije peyi. Fòk moun k ap dirije a gen yon seri de estrateji l ka mete an plas pou ke depi gen yon kesyon k poze, li reponn li otomatikman. Ou menm, m konn di nou sa deja, ou menm ki jounen jodi a egziste, w ap viv, kèlkeswa kote w twouve w la, ou te mèt pa t nan Petyonvil nan moman m te majistra Petyonvil la. Dezòd ki te gen nan peyi a, si m pa kanpe l nan Petyonvil la, ou te gen dwa pa vivan jounen jodi a w ap pale, w ap gade m la wi. Ou te gen dwa pa vivan, kèlkeswa kote w twouve w la. Paske dezòd la se kòmanse l kòmanse nan yon ti kwen. Kote l kòmanse nan yon ti kwen, l pa gen yon moun ki konprann pou reponn apèl sa otomatikman. Li kontinye, li miltipliye, epi l anvayi tout peyi a, epi pèsonn pa gen kontwòl ankò. Se sa k ap pase ann Ayiti la jounen jodi a. So kounye a, monte m monte live aswè a la, se pou m di moun k ap dirije yo, swadizan moun k ap dirije peyi, ki di y ap dirije peyi, m pa wè y ap dirije anyen, m ap mande yo pou yo konprann yon bagay. Yon moun ki fè yon kidnaping, k ap mande pou ke yo kolekte dè santèn de milye dola pote ba li. Moun li kidnape a pa gen kòb la, e li jwenn kòb la kanmenm. Moun nan pa gen kòb la li menm, depi l ap viv petèt, depi l egziste l poko janm manyen kòb sa. Fanmi l pa gen kòb sa. Tout moun oblije degaje yo pou yo chache vann tout sa yo genyen, pou yo pran kòb la, pou yo pote l bay kidnapè a. Kisa w espere de kidnapè sa? Ou pral ba l yon djòb? Kisa w pral fè pou li? Gouvènman? Swadizan gouvènman, sa w pral fè pou li? Ou pral ba l yon djòb? Ou pral reyentegre l nan sosyete? Nan ki sosyete? Pèp ayisyen, ki kote ou pral entegre yon moun k ap fè dè santèn de milye dola pase li wè yon moun ap pase nan lari a, li just pran moun nan, l kouri avè l? Kisa w pral fè pou chanje moun sa? Ou ka chanje moun sa? Ok. Pou m pi dirèk avèk nou, pou m pa bezwen pèdi yon pakèt tan ap pale avèk nou. Bandi yo, yo prè pou y ale. Alò se gouvènman k pou konnen kijan l ap reponn apèl sa. Bandi yo p ap chanje. Afè chanjman pa gen sa. Pa gen modere, pa gen tanpere, pa gen reinsere, pa gen sa, sa pa egziste. So kisa gouvènman ap fè? Presyon dwa de lòm ap ba nou pou fè ke nou kite bandi kraze peyi a, se pou yo ka itilize peyi nou an pou yo vann nou pèpè. Nou pa bezwen pè dwa de lòm nan. Di dwa de lòm nan, si l pa vle sanvole sou li pou l kite peyi a. Fè yon bagay ak peyi a. Poukisa gen yon gran ravin nan peyi a? Sa gran ravin nan itil peyi a? Poukisa gen yon Vilaj de Dye, yon kote lapolis pa ka sikile, poukisa l nan peyi a? Si lapolis pa ka kouri machin li pou l pase dèyè yon kay, poukisa kay la egziste? Poukisa nou pa ka voye dinamit nou sote tout? Se kisa ki enpoze nou fè sa? Kisa ki enpoze nou just disparèt Vilaj de Dye a pou peyi a ka fonksyone, pou moun sispann pran bato sou po vant yo pou y ap pral chache lavi lòt kote? Kisa ki enpoze nou fè sa? Nou pè pou yo pa koupe viza nou oubyen kisa? Ok, alright, kòm bagay sa yo, bon, an prensip m pa bezwen fon pakèt pale, paske bagay yo vrèman deranje m, m pa kache di nou, yè m ap gade sa k ap pase yo, m chita la m ap reflechi epi dlo ap sot nan zye m. Paske m gen solisyon sa k pou fèt yo. E chak sa k pou fèt, m konnen m ka kanpe an Ayiti la, m fon 4 jou, m ap bonbade Vilaj de Dye. M ka fè 4 jou m ap fout yo gaz, m ka kòmande yon gaz espesyal, m flite tout zòn sa yo nèt, m fè dòmi nan je tout moun pou nenpòt 4, 5 jou. Kisa ki enpoze nou fè sa? Kisa ki enpoze yon gouvènman pran responsablite w pou sove peyi a, pou ou disparèt zòn k ap bay pwoblèm yo, epi peyi a fonksyone? Kisa ki enpoze w fè sa? Ou paske ou bezwen Bondye sove w, ou bezwen al nan paradi? Se sa k fè pèp la ap disparèt nan men w, epi ou just kanpe w ap gade, epi w ap mache, w ap fè kanaval, w ap mache danse tout kote. Pèp ayisyen, m ale.